Vin aprann ansanm avè m kòman pou w pwononse byen non platfòm rezo sosyal yo. Donk, mwen fè videyo sa a se yon fason pou w kapab amelyore pwononsyasyon w atravè lè ke w ap itilize rezo sosyal yo. E ankò n ap montre w ki prepozisyon ou sipoze itilize lè ke w ap pale de rezo sosyal yo. Si ke w poko abòne, fè sa kounye a pou w ka toujou jwenn jan de videyo sa yo sou platfòm nan. Ok, n ap kòmanse avèk premye ikòn nan. Donk, se Facebook. Tande? Facebook. Pa egzanp, si m ap di w swiv mwen sou Facebook, ebyen lè sa prepozisyon m ap itilize se on. Ebyen, swiv mwen sou Facebook se follow me on Facebook. Mwen pral sou Facebook. I am going on Facebook. I am going on Facebook. TikTok. TikTok. M ap di swiv mwen sou TikTok se follow me on TikTok. Follow me on TikTok. And then Spotify. Spotify. Al swiv mwen sou Spotify se go to follow me on Spotify. And then X. Se Twitter yo chanje l an X. Ok? Se X. YouTube. Ok? Mwen sou YouTube. I am on YouTube. Dènye nouvo aplikasyon an ki se Threads. Donk la, mwen mete fonetik lan nòmalman. Sa vle di, se konsa ke l pwononse. Lè ke w ap pwononse l, ou mete lang ou antre lè dan. Donk lè ke w ap bay li, se kòmsi ou fè son an sou lang ou. Wè se Threads. Ok? Threads. Go to follow me on Threads. Alò, si ke ou te apresye jan de videyo sa, pataje l tout kote.